Alelouya. Konbyen moun ki gen lavi ankò? How many of you have life? Konbyen moun ki gen lavi la? Leve men. How many have life still? Konbyen moun ki gen lavi la? How many of you have life still? Ok, konbyen moun k ap respire ankò? How many are still breathing? Ok, m santi gen moun ki pa gen lavi paske pwoblèm yo I feel like there's people that don't have life because of the problems they have. M pral di w yon bagay. I'm gonna say Se paske w gen lavi ki fè w gen pwoblèm. It is because you have life that you have problems. Si w pa t genyen, si w pa t gen lavi, If you didn't have mò yo pa gen pwoblèm yo menm. The dead Paske yo pa gen lavi nan yo. Because they don't have any life in them. Men ou menm, But you, si w gen pwoblèm, if you have se ke w gen lavi. It's because you have E si w gen pwoblèm, sa vle di yon bagay. And if you have problems, that means something. Sa vle di ou gon valè. That means you have a value. E si w gon valè, If you have a value, sa vle di that means gon moun there's someone ki mete valè. That puts this value in you. Konbyen moun ki kwè yo gen valè? How many of you believe that you are valuable? Ah, ok. Konbyen moun ki kwè yo gen valè? How many people believe that they have a value? Konbyen moun ki kwè ke Bondye mete valè nan yo? How many of you believe that God put a value in you? Konbyen moun ki kwè ke valè ke yo gen an, lajan pa ka achte l? How many of you know that the value that you have, money can't buy? Konbyen moun kounye a ki konsyan yo gen valè? How many of you are Ki vle leve men yo pou yo di mèsi Senyè? That wanna raise their hand and say, "Thank you, Lord." Ah. M ap di la gon sitiyasyon la. Konbyen moun ki konnen yo gen valè ki vle leve men yo pou yo di mèsi Senyè? How many of you know that you have value that wanna raise your hand and say, "Thank you, Lord"? M pral di yon bagay. I'm gonna say something. Gen moun ki kouche lopital aktyèlman ki ta vle leve men yo pa ka leve men yo. Gen moun ki kouche lopital. Sèl sa yo ka fè sèlman, se soti devan lopital la pou yon ti lè, epi retounen rantre ankò. Gen anpil moun ki lopital aktyèlman, pou yo manje, se nan tib y ap manje. Gen de moun ki lopital aktyèlman, pou yo pipi, se yon tib yo ploge nan kò yo pou yo pipi. Gen de moun ki lopital aktyèlman, pou yo grate kò yo, se yon moun ki pou vini pou ede yo grate kò yo. Gen de moun ki lopital aktyèlman, pou yo manje yon bagay, fò se yon moun ki vini ki mete bagay la nan bouch yo pou yo manje. Konbyen moun ki vle rekonesan a Bondye maten an? Ki vle leve men Bondye ba yo a? Ki vle pran vwa Bondye ba yo a? Pou yo di mèsi Senyè. Si w te konnen sa remèsiman vle di. Mwen kwè Dimanch dènye yo te pale de remèsiman. Yo te di enpòtans remèsiman genyen. And we spoke about the importance of thanksgiving. Lè la parole de Dieu vini, When the word of God comes, la parole de Dieu vini pou l chanje mantalite. The word of God comes to change mentalities. Li vini pou fè nou wè yon lòt jan. It comes for us to see things differently. Li vini pou l fè nou wè jan Bondye wè. For us to see how God sees. Bondye kapab avanse avè nou kote li gen nan tèt li pou l avanse avè nou. So that God can go forward the way that he wants to go with us. La parole de Dieu di se volonte Bondye pou nou. The word of God says it is God's will for us to thank him. Sa vle di kisa? That means what? Lè m rantre lakay Bondye, When I enter into m pa menm bezwen moun menm I don't need people motive m to motivate pou m di Bondye mèsi. To thank God. David di, m ap rantre nan tanp lan David said, I will enter in the temple avèk aksyon de gras with thanksgiving nan kè mwen. In my heart. Ou konn anpil fwa, You know, a lot of times, Satan pran the devil takes fokis nou, our focus, li dirije l and he directs it vè pwoblèm nan, to your vè sa nou pa genyen. To the things that we Epi nou pa menm gade tout sa nou genyen And we don't even look at all that menm ke Bondye ban nou gratis that God has pou nou kapab di l mèsi. So that we can Konbyen moun ki gen yon tank oksijèn la avè l? How many of you have an oxygen tank with you? Konbyen moun ki konnen ke yon tank oksijèn koute chè How many of you know that an pou yon oxygen jounen? tank is very expensive for one day? Pou oksijèn sèlman. For oxygen only. Mwen pa ta dwe gen vwa ki rete nan mwen menm pou m di Bondye mèsi. I shouldn't even have a voice to thank God. Pou sèlman oksijèn. Just oxygen. Pou sèlman oksijèn. Only for oxygen. Pou sèlman oksijèn. Only for oxygen. Konbyen moun ki gen oksijèn nan yo? Ki gen souf Bondye nan yo? Ki vle leve men yo pou yo ba Bondye yon remèsiman ki diy de li menm? Konbyen moun ki vle ba Bondye onè siman ki diy de li menm? Konbyen moun ki vle glorifye Bondye sa k met oksijèn nan yo a? Avèk tout kè yo, avèk tout nanm yo, avèk tout yo menm. Leve vwa di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Jezi. Ou mèt chita nan prezans de Dye. You may be seated in God's presence. Pou pwomès Bondye yo For the promises of God asosye to be associated avèk prensip Bondye yo. with his principles. San prensip Bondye, Without God's ou p ap principles, ka benefisye de pwomès Bondye. you cannot benefit from God's promises. Si tu crois, If you believe, tu verras la gloire de Dieu. You will see the glory of God. Pwomès la se laglwa. The promise is the glory. Men prensip lan se kwa? But the Lafwa. principle is belief, the faith. Donk si m pa kwè, If I don't si m pa gen believe, lafwa nan Bondye, if I don't have faith pa gen in God, pyès jan mwen ka wè there's laglwa no way Bondye that I can manifeste. see God's glory manifest. Amen. Amen. Donk se sa k fè n sot di, inyon w avè Bondye statik. That's why we said your union with God is static. Paske lè ou fin ba Bondye lavi w, Because once you give God your life, pa gen pyès jan kounye a pou there is no pou moun way ta va vin pran lavi for w nan men somebody Bondye. can take your life from God. Bondye gentan mouri pou w sou lakwa, l God mouri sou already lakwa pou ou. died for you on the cross. He already died for Ou you on the peche chak cross. jou. You sin every day. Ou retounen kote Bondye epi l And you resevwa w. go back to God and he Paske receives you. inyon an statik. Because the union is static. Men kounye a la, Now, gon bagay yo rele kominyon. there's something called communion. Li menm li pa statik. That is not Li menm static. li devlope. That is developed Nan jan ke in the way mwen tande prensip yo, that I listen to the principles mwen aplike yo, and I apply mwen them. mache avè yo. I walk with them. Kominyon ansanm avè Bondye Your communion with God depann de prensip depends on principle Bondye yo, of depann de God's pwotokòl principles wayòm nan. and the kingdom Apre pwomès yo ap manifeste nan lavi w. After that, the promises will manifest in your life. Amen. Amen. Se volonte Bondye It is God's will pou w kab kontan. for you to be happy. E l tèlman volonte Bondye pou w kontan. And God's will really wants you to be happy. Li di w, soyez He tells toujours you, you should joyeux. always be joyful. Moun ki te fè gramè yo, èske sa se endikatif prezan? Is that the indication Oh, kote of moun ki fè present? gramè? Moun... Where's those grammar folks? Èske sa se endikatif prezan? Does that mean present? Èske sa se enpafè? Kòman Is it rele tan imperfect? sa? What is Hein? that time called? Gen moun k ap ban m move poul la. Kòman rele tan sa? Enperatif. Kisa enperatif vle di? What does imperative mean? Enperatif imply what? Imperative imply Yon kòmand. Se yon lòd Bondye bay. It's a law Sa vle that di, God gave. lè m leve nan maten, That means when I wake up in the morning, si m di tèt mwen fò w toujou if I kontan, tell myself I sa vle should di m always be dakò pou m joyful, asosye m avèk lòd Bondye that bay means la. I agree to be in Si Bondye association di with God's soyez law. toujours joyeux, If God se said you paske l should konnen always gen be joyful, pwovizyon ki it's fèt pou w ka because toujou there's kontan. provision for you to always Ah, m be pa konn si w happy. konprann sa m ap di w I la. don't know if you Si Bondye understand. di w soyez toujours If God joyeux, says you se should paske always li be menm li joyful, konnen it's because li gentan he fè knows pwovizyon he pou ou, made the pou w ka provision toujou for you kontan. so E that pa you are mesaj always mwen sa, m pa happy. konnen This poukisa is e la not my Bondye ap message. dirije m. I don't Men know m ap prale why kote l ap God mennen m is nan. directing Bondye me, fè but I'm pwovizyon going pou where ou toujou he wants. kontan. God Mwen di made Bondye fè provision for you to pwovizyon pou always ou be toujou kontan. happy. Sa k fè w pa kontan, se paske w fokis sou move bagay la. Ayayay, lè m leve epi m gade m ap respire ankò, mwen di Bondye mèsi paske m gen lavi. Lè m leve m wè m ka pran men m voye adwat agoch, m di Bondye mèsi paske m gen men m ka itilize. Lè m leve ankò m wè m ka chita, m ka kanpe, m gon rezon pou m kontan, pou m di Bondye mèsi pou sa. Lè m leve m wè m ka pale, m gon rezon pou m di Bondye mèsi. Sa vle di m dwe kontan. Thank God, I should be happy. Amen. Si Bondye ban m lavi, If God gave me si Bondye life, ban m men m ka fè if mouvman, God gave me the hand si Bondye I can pèmèt m move, ka respire toujou, if God allowed me to breathe alò se ti still, pwoblèm sa a ke Bondye pa ka rezoud. Alò se ti pwoblèm sa a, e ti pwoblèm sa a, Bondye pa ka this rezoud. little problem that God cannot resolve. Bondye di, soyez toujours joyeux. God said you should always be joyous. M deside pou m kontan. I decided to be happy. M deside pou m souri. I decided to smile. Raple nou, konbyen fwa nou vini legliz la, nou wè m on ti How jan gen many min nan fwon m? times you see me with a Konbyen fwa moun wè m gen min nan fwon m la? How many times have you seen me Konbyen with fwa a moun vini screw la epi l wè face? m How many mosad? times you came and you saw me upset? Poukisa? Why? Paske m pa gen pwoblèm tou. Because I don't have any problems? Hein? Huh? Men fò pwoblèm yo vini. Problems Kòman m must pral ankouraje w? How will I encourage Fò m gen you? pwoblèm. I must have problems. Kòman m pral ankouraje moun fanmi m pou m di Bondye I fò, will Bondye encourage pwisan, my family Bondye to ka fè say tout God bagay? is Fò m gen powerful, pwoblèm God has ki vin strength. rantre nan I lavi m. must have problems that come into my life. Kòman m pral fè konnen tèt How mwen can tou? I know Kòman m pral myself? fè konnen idantite m nan Bondye? How will Se I pou know my pwoblèm vini. identity in Christ? Problems must come. Paske se lè pwoblèm vini kounye a la, Because it is when mwen pral di problems mwen se come, pitit Bondye m ye, I will say, I am pwoblèm a degaje child w of soti God. nan lavi m. Problem, get out of Kòman my m pral life. fè konnen otorite How will Bondye I ban m? know the Paske Bondye authority di, that voici, God je vous gave? ai donné kisa? Le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions, sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Kòman m pral fè konnen m gen How otorite? will I know that I have Se this lè pwoblèm authority? nan vini. It's when the Epi m problems rete come fèm. and I stay Epi m firm. di tankou zanmi m nan, And I say like m ap my ri. friend, I am smiling. M ap ri. I'm laughing. Se bagay ki ka fè Satan nève. That's Lè l the mete thing yon that will pwoblèm make sou wout ou, Satan mad. epi When l he put gade a w, w problem leve your epi w ap way ri. and he see you waking up smiling. Pafwa l gade li di, kòman, Sometimes he look kòman and fi say, sa fè sanwont How come konsa? this woman is so, Kòman nèg sa fè sanwont konsa? or this man is so shame, no W ap shame? ri. Because you're laughing. Poukisa w ri? Why do you laugh? Yon grenn bagay. One thing. Labib di, The Bible says, le juste the vivra. just live. Si m pa gen lafwa nan Bondye, If I don't have faith in God, mwen gen rezon pou m pa ri. I have a reason not Men to si m gen smile. lafwa nan Bondye, But if I have faith in God, mwen gen rezon pou m souri. I have a reason Mwen gen to rezon pou smile. m ri. I have a reason to laugh. M pral di yon tèm yo itilize an kreyòl. Mwen gen rezon pou m menm kakaye. Ou konn sa k kakaye an kreyòl? Do you know what that is in Creole? Laughing out loud. Gen de fwa m gen pwoblèm. Sometimes I have a Mwen problem. leve lannwit, I wake up in the epi m night ap priye, and I'm epi m praying tonbe ri. and I start laughing. Ou konn poukisa m tonbe ri? You know why I start Paske laughing? la parole de Dieu dit, Because the word of God Bondye says, chita nan syèl la, God sits epi l ap in ri heaven mechan anba. and he's laughing at the wicked. Mwen menm, si m gen idantite papa m, If si I have mechan ap the identity of my atake, father, mwen if the menm wicked mwen is attacking, asosye m avè l. I Labib will di nou chita associate anlè ansanm myself. avèk Jezi. I said we sit. Mwen The tonbe Bible ri. says I sit up Lè m with ri nan God. sitiyasyon, mwen When I laugh ridikilize at sitiyasyon an. situation, I Tout bagay ou bay, ou bay twòp enpòtans, li everything domine w. Men tout bagay ou ridikilize, ou domine. You bother that. Ama, m pa konn si konn ki la. Tout bagay ou bay enpòtans, li domine w. Si w bay pwoblèm enpòtans, w ap dòmi, pwoblèm nan ap nan rèv ou. W ap leve, pwoblèm nan ap devan kabann nan. W ap al travay, pwoblèm nan ap la. Men si w ridikilize pwoblèm nan, si w pa ba l pyès enpòtans, w ap dòmi, w ap wè Jezi nan rèv ou. W ap dòmi, w ap wè anj yo ansanm avè w. W ap dòmi, w ap wè direksyon Bondye ap ba w. You will W ap see the dòmi, w ap wè direction that enstriksyon l God ap ba will w. give you. Amen. Bondye ba w dominasyon. God give you Men pafwa ou ba domination. pwoblèm nan dominasyon sou But sometimes you give your problems domination over you. Nan mwa out sa, In this month of August, Bondye vle w libere tèt ou God wants you to be liberated de tout espas ke pwoblèm pran nan lavi w. from all the space that the problem's taking Pou your kreye life, espas so that you can create pou Bondye space ka ede w soti nan so sitiyasyon. God can help you get out of the situation. Amen. Amen. Gen anpil egzanp nan Labib There's a lot of examples in the ki Bible pwouve nou that proves to us ke Bondye fidèl that God is faithful nan tout bagay. in everything. Men yon grenn bagay sèlman. But one thing, Èske m mete Bondye anvan do I put nan sa m ap God fè? in front of all that I Anpil fwa do? pwoblèm yo konn vini A lot of times the paske problems n pa come mete Bondye because avan we do not put God first nan sa n ap fè. in what we're doing. Men pwoblèm konn vini tou lè m mete Bondye But anvan problems nan sa can m ap fè. come when I put Sa vle di God nenpòt jan first. pwoblèm ap vini kanmenm. Either way, there will be problems. Men asirans mwen genyen, But the insurance that lè I m mete have, Bondye devan nan when sa m I ap fè, put God in front of what mwen I'm ka doing, tounen akote Bondye I could go back pou to m di God Bondye, to say, God, se volonte w it is your m ap will fè. that I am Donk doing. pwoblèm sa a, So this mwen problem, lage l nan men w, I drop it in epi m front, in kite l, your hands, epi m and avanse I nan wout leave mwen. it and I go forward in my way. Men nan bagay mwen ta renmen w konprann. One more thing I would like for you to understand. Ann nou di béni soit l'Éternel. Blessed be the Lord. Ann nou di alelouya. Hallelujah. Nan Ezayi 43, vèsè 19, In Isaiah 43, verse 29, Labib di, 19, sorry. 43, vèsè 19, li di 43, kisa? The Bible says, Voici, je vais faire I will do une nouvelle chose new things. sur le point d'arriver. Ne la connaîtrez-vous pas? Je mettrai un I chemin will put you in the dans le désert in the et des desert fleuves dans la solitude. Pwoblèm ki vin sou lavi w yo, pwoblèm ki vin nan lavi w yo, The problems that come in your life, pwoblèm ki vin nan lavi w yo, the problems that come in your life, de jan w adrese wa yo. There's two ways for you to Ou di address Bondye them. mèsi pou lavi ke l ba ou. You thank God for the life that He gives E pou you, di Bondye mèsi and you thank God paske l pral manifeste because He will be manifested. pwisans li nan lavi w. His power will manifest in your life. Paske pwoblèm ki vin nan lavi w yo, Because the problems that come in your se life, toujou yon okazyon Bondye ba ou it is always an occasion that God pou l gives fè you yon bagay nèf nan lavi w. to do something new in your life. Ah, ou pa konprann. I don't think you understand. Chak pwoblèm ki vin nan lavi w, Every problem that comes se yon in your life, okazyon it is an occasion Bondye vle kreye that God wants to pou l fè create yon bagay to nèf do nan lavi w. something new in your life. Si w ka tounen dèyè, If you can go back, w ap wè kèk pwoblèm ou te genyen. you'll see some problems that you Lè had. pwoblèm sa soti nan lavi w, When that problem left li your pa life, fè w pi mal. you were Okontrè, li left fè w pi worse. byen. It made you better. M pral ba w yon pwovèb kreyòl pou w ka I'll tell konprann you sa a trè byen. Creole proverb to understand what this means. Moun ki pase Those that pass, maladi, that went through se yo ki sickness, is them. Ah, di m pale avè m non. Èske m gen Ayisyen la? Moun ki pase, Those that pass se yo ki sickness, konn. they Sa know vle di the lè m fin medicine. pase nan pwoblèm maladi a, That means mwen once I soti go avèk through yon the konesans. problem, I come out with knowledge. Kounye a, lòt moun ki pral twouve yo nan maladi sa, So now m when pral di yo, mwen others menm find tou, themselves in the same m te problem, pase nan menm maladi a, I say I went through men the men ki same remèd m but te here's itilize the medicine that ki fè I m geri. used that healed me. Gen de pwoblèm ki vin nan lavi w, li There's some transfòme w an konseye. problems Gen de pwoblèm ki vin nan lavi w, li transfòme w an that come in your konsiltan. life. Sa vle di gen de pwoblèm ki vin nan lavi w, lè l kite w, li mete yon valè anndan w. Gen de, ayayay, m pa konn si gon moun m ap pale avè l la. Gen de pwoblèm ki vin nan lavi w, li fè w transfòme, li fè w vin enpòtan. Gen de pwoblèm ki vin nan lavi w, li ba w enpòtans. Lè moun bezwen moun kòm referans, se ou menm yo pase, se ou menm y al kote l, paske yo konnen w te pase nan Because chemen they sa. know you went through this way already. Si w pa pase maladi, If you don't go through w pa ka konn sickness, remèd. Men how si w would you pase know maladi, medicine? But if w ap you konn go through remèd. sickness, you'll Donk, know the chak medicine. yon bagay vin sou wout ou, Every time something comes li in your way, endike it ke indicates Bondye w ap sèvi a that the Lord vle that fè you yon serve bagay nèf nan lavi wants to do w. Li something vle ba new w in your life. enpòtans. He wants to give you an importance. Ah! Li vle monte avè w. Li vle eleve w. Li vle laglwa l manifeste nan lavi w. Glory to manifest in your life. Twa jèn Ebre yo rantre nan founèz la. The three young Hebrews went into the furnace. Se avantaj sa mwen menm avè w nou genyen. The advantage you and I have Lè nou nan objektif Bondye. when we are in God's Women 8, vèsè objective, 28. Romans 8, verse 28. Toutes choses concourent Everything au bien will de ceux work qui aiment Dieu, for those de ceux qui sont appelés selon son dessein. Moun ki ka gen pwoblèm lè yo nan pwoblèm, se si w pa nan objektif Bondye. Those that have problems when they Men they si w have nan problems, plan if they Bondye, are not in God's si w nan plan. objektif But if you are Bondye, in God's pwoblèm plan, nan, the problem se yon kou ke Bondye vle ba ou is a course that God pou w wants to kapab give you aprann so that epi you pou w can soti learn, avèk yon so konesans that you kounye a come out ki pral with a knowledge itilize lòt moun. that will be Sa vle di useful pwoblèm for nan vini pou l others. kapab chanje w That an makes the pwofesè. problem come to E sa change k you fè la into a parole de Dieu professor. di nan Sòm That's 130, why the word nan of Sòm God 119 vèsè says 130, in Psalm 119, li di la révélation 130, the revelation de la parole de Dieu. of the word of God. Li rantre nan ou menm, It enters li in bay limyè, it gives you e l light, fè moun and it makes ki people pa entelijan vin entelijan. aren't intelligent Sa vle di intelligent. pwoblèm ou yo, yo la pou yo rann ou entelijan, yo la pou fè w konprann yon seri de bagay k ap pase, epi pou kanpe tankou pwofesè, lè moun twouve yo nan sitiyasyon, menm si w pa konn je aga nan fèy malanga, men pwoblèm nan ba w konesans pou kanpe devan nenpòt moun nan, pou di l an verite, an verite, sa w ladan l lan l p ap pete fyèl ou, paske m te ladan l tou fyèl mwen pa t pete, sa w ladan l lan se yon manti Satan ap ba ou, men mwen menm m te rantre m soti, menm jan m te rantre m soti a, epi ou menm w ap rantre, w ap soti. Pwoblèm eleve w. Pafwa w mande Bondye pou eleve w, men pou Bondye eleve w, l oblije mete yon pwoblèm sou wout ou. He must make a problem in your way. Amen. Chak tan Bondye pral fè yon bagay nèf nan lavi w, Every time God is going to do something li new in mete yon your pwoblèm life, devan w. He put a problem in your life. Chak tan Bondye pral eleve w, Every time God is li going mete yon to pwoblèm devan elevate w. you, He put a problem in Chak before tan you. Bondye pral chanje wout ou yo Every time God an is going glwa, to change li mete yon pwoblèm devan w. glory, He put a problem before you. Se yon wont, twa jèn Ebre ap sèvi Bondye. Epi yo di yo pral mete yo nan founèz. The three young Hebrews were serving God. Nèg yo di nou pa bezwen konnen. And they said they're gonna put them in the furnace. Menm si Bondye ta delivre m, oubyen l pa ta delivre m, mwen p ap met ajenou devan estati. Paske sa pa plan Bondye pou lavi m. Epi nèg yo kanpe dwat. And they stood straight. Kisa w fè What do you do lè w santi lavi w menase? When you feel like your life is in trouble? Èske ou suiv pwotokòl ènmi an? Do you follow the enemy's protocols? Oubyen ou suiv pwotokòl Bondye? Or do you follow God's protocol? Wa a di konsa, m pral jwe mizik ankò. The king says, M pral bat tanbou ankò. Epi m ap tann nou pou nou adore. And I'm waiting for you to worship. Nèg yo di, wa, ou pa bezwen fè mizisyen yo depanse tout enèji yo nan jwe enstriman. Nou p ap met ajenou ni anvan mizik jwe. Nou p ap met ajenou ni aprè mizik jwe. E menm si w ta pran 3 jou jwe mizik, nou p ap janm mete nou ajenou. Paske nou deside pou nou pa mete nou ajenou devan lòt bagay. M pa ka met ajenou devan Bondye pou m mete m ajenou devan lòt bagay. Pa gen pyès jan pou m mete ajenou devan Bondye, pou m mete m ajenou devan pwoblèm. Pa gen pyès jan pou m mete m ajenou devan Bondye, pou m mete ajenou devan dyab. Mwen p ap obeyi. Before the enemy, I will not obey. Gen pwoblèm ki vini pou l mete w ajenou. E, di non, m p ap ajenou. An verite, m p ap ajenou. M pa ka ajenou devan Bondye pou m ajenou devan pwoblèm ankò. God to kneel before the problem. Mesye yo rantre. And the guys entered. Wa a menm al gade. The king went to see. Wa a gade. He was looking. Wa a di, pote linèt pou mwen. Looking. Wa a di, non, gen lè m wè doub. Maybe I see double. Wa a byen gade. He's looking. Wa a poze kesyon. Wa a di, He asked questions. konbyen moun m te bay lòd menm pou mete nan pwoblèm nan? Did I put in the problem? Yo di non, e twa. They said it was three. Li di, tann mwen, gon pwoblèm la, e kat m wè. He said, "There's a problem. I see four. E kat m wè. I see four. E kat m wè. I see four." Yo di, wa, ou kwè w byen wè? They said, "Are you sure?" M pa kwè se yon sòlda ki ta rantre anndan. I don't think it was a soldier Paske yo tout te mouri pandan yo t ap mete. Because they all died while they was putting the three. Lè nèg yo gade, When they looked, yo wè kat moun vrèman. They see four. Wa di non, gon pwoblèm la. The king said, "There's a problem." Twa Three plis pwoblèm plus problem egal kat. Equals four. Twa Three plis founèz ardant plus the furnace egal kat. Equal four. Kòman sa fè egal kat la? How can that equal four? Fò w mete nèg yo deyò pou m konprann. You must put them out for me to understand. Lè yo mete mesye yo deyò, When they put them out, y ap pran sant kò nèg yo. They smelling them. Nèg yo pa santi lafimen. They don't smell like smoke. Nèg yo santi yon eau de cologne ke wa poko janm santi nan vi l. Smell good. Lè l gade, l wè kòd yo boule. When he sees that the ropes that they Non, were tied, men dife a mache. Li boule kòd yo. Men kòman rad nèg yo fè pa boule? But how come their clothing is not burned? Kòman fè e nèg yo pa santi lafimen? How come they don't smell like smoke? Sa k pase k fè sa? What happened? Li di nèg yo, sa k pase? He said, "What happened?" Nèg yo di, wa, se sa m t ap di w la, wi. They said, "This is what I told you." Nou gon moun nou met ajenou devan. We have someone we kneel Depi nou met ajenou devan, Once we kneel before him, pwoblèm se li k pou met ajenou devan nou. Ay, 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 ay. Di gon moun depi m met ajenou devan m, pwoblèm se li k pou met ajenou devan m. Difikilte se li k pou met ajenou devan nou. Li di pandan nou rantre nan dife a, pandan nou rantre nan dife a, nou gentan wè yon moun ap tann nou. Wa di sanble sa se pitit Bondye yo. Yo di wa ou byen wè. Bondye ouvè zye w pou kapab wè. Nou gen pitit Bondye a. Nou gen Jezikri de Nazarèt a ki gentan rantre nan founèz la. Pase pwoblèm nan li te gentan konnen l ap vini sou wout nou. Li gentan al tann nou nan pwoblèm nan. M pa konn ki moun k ap tande m la. Pwoblèm w ap rantre ladan l lan, Jezi gentan kanpe ladan l lan. Jezi gentan anndan pwoblèm nan. Jezi gentan anndan difikilte a. Jezi gentan anndan. L ap tann ou pou chante avè w. L ap tann ou pou l glorifye avè w. Ayayay. L ap tann ou pou l salmodye avè w. L ap tann ou pou l selebre. He's waiting for you to celebrate. M ap chante nan solèy, nan fènwa. Nenpòt sa k rive, m ap kontan. Fò m chante, mwen pa kapab rete. Papa m ranje l konsa. Nenpòt sa k vin sou wout ou, Anything that come in your way, Bondye ranje l. God fixed it. Nenpòt sitiyasyon k vin sou wout ou, Any situation Bondye ranje l. God fixed it. Bondye ranje l. God fixed it. Bondye ranje l. God fixed it. Nan Ezayi 43, In Isaiah 43, li di, lè w nan gwo dlo yo, he said, when you are in the deep m ap ansanm avèk ou. I will be with you. Lè w nan dife a, When you are in the m ap ansanm avèk ou. I will be with you. Lè w nan maladi a, When you are in m ap ansanm avèk ou. I will be with you. Lè w nan travay fèmen an, When you are m ap ansanm avèk in the ou. darkness, I'll be with Paske se you. pwovizyon ou. Because I am your provision. Se mwen ki sipò ou. I am your support. Se mwen k ap ba w tout sa ou bezwen. I will give you all that you need. Wa a di, mesye, nou ta fè m fè konesans The king said, you should avè nèg sa. introduce me to this person. Yo di, wè, non, wa, gon pwotokòl. There's a way. E pa moun ou ka rankontre konsa. You don't just meet him Fò w like nan this. volonte wa You must be in the will pou w kapab wè moun sa. to see him. Ou konn anpil fwa ou pa wè Bondye nan sitiyasyon A lot of times you don't see God in your Se paske ou situation. andeyò volonte It's Bondye. because you are outside of Si w God's ka anndan will. volonte Bondye If you sèlman. can be inside of God's Si w will ka anndan volonte Bondye if you can sèlman. only be Si w inside ka of anndan God's volonte will, Bondye if you sèlman. can only be inside W ap of God's konprann ke sa will, fè ton you will diferans. understand Paske the prezans li difference ansanm avèk ou. because his presence is with you. Pou nou wè moun ki chaje a pwoblèm. I could see people that's full of Epi ap mache problems nan lari a. and they are walking in Epi the m tande, street. Alelouya! And I hear, Mèsi Jezi! Hallelujah, thank you, Jesus. Ou nan pwoblèm. You are in problems. Sa k ba w asirans sa? What gives you this assurance? Paske prezans Bondye pa janm Because kite the w. presence of God never leaves you. Prezans Bondye pa janm kite w. The presence of God Voici, never je leaves you. serai avec vous tous les I will jours always be jusqu'à la with you consommation des siècles. until the return. Pwoblèm nan pa vin pou detwi w. The problem didn't come to Men destroy pwoblèm you, nan vini pou ba w but it pwomosyon. comes to give you promotion. Pwoblèm nan vini pou ba w The problem comes to give you promotion. Gen de pòt ki fèmen pou ou. There's doors that are closed for you. W ap plenyen paske pòt la fèmen. You complaining because the door closed. Men se paske w pa konnen Bondye avè w. But it's because you don't know God is with Paske you. Bondye pafwa menm li Because òdone pou yo God, fèmen pòt sa. sometimes he ordains Paske l for gon the door pòt to be k ap closed. ouvè pou ou. Because he has another Piske door zye w that is sou pòt open sa, to you. But since ou pa your ka wè lòt eyes is pòt on la. this door, you Bondye cannot fè yo see the fèmen. other door. God makes it so that Lè w he vire closes zye w sou li menm When kounye you a. turn your eyes on him now, Je connais un guide infaillible qui constamment veille sur moi. So, kounye a pandan m vire zye m sou Bondye, when I turn my eyes kòm on God gid la, as my guide, epi li di, "Swiv mwen." and he says, "Follow Epi me." pandan m ap swiv li, And while I follow epi him, gade m, gade m rantre nan and I pòt. see and I enter into a door, Sa m jwenn anndan what I find pa ka inside konpare avèk sa m cannot kite a. compare to what I've left. Lè mesye yo soti nan founèz la, When the three young boys came out of the furnace, ou konn sa Bondye ba w pwoblèm nan? You know why God gives you this problem? Non sèlman pou l eleve w, Not only to elevate you, men pou non l ka glorifye. but for his name to be glorified. Tout bagay Bondye fè, Everything God does se pou non l glorifye. is for his name to be glorified. Ban m li vèsè 20 nan Ezayi 43. Let me read verse 20 for you. Les bêtes des champs me glorifieront, The beasts of the field les shall chacals et honor les me, autruches, the dragons parce and que the ox, j'aurai mis because I give des eaux dans le désert, in the des fleuves dans la waters in the solitude, wilderness and rivers pour in the desert, abreuver mon peuple, mon élu. to give drink to my Le people, peuple my que je me suis chosen. formé publiera This people have ma I formed louange. for myself. They shall shew Pèp forth sa my m fòme praise. an, These people that l ap I formed, pibliye they louwanj should mwen. publicly praise Kòman w fè me. pibliye louwanj Bondye? How could you Kisa louwanj ye? publicly praise? Kisa louwanj ye? What is praise? Kisa louwanj ye? What is praise? Tann mwen. E sa k fè nou pa ka ba Bondye louwanj lan? Kisa louwanj ye? What is praise? Ay, pou Kisa louwanj ye? What is praise? N ap chante tout louwanj, tout louwanj a Letènèl. You singing all praise, all praise. Kisa louwanj ye? Lift up the name of the Lord. Leve non Senyè a. Se pwoklame sa Bondye fè It's to pou ou. proclaim what God has Nou di nou done for adore you. Bondye pou We sa say we worship li God ye, for who he is. men nou ba Bondye louwanj pou But sa we li give him fè. praise for what he does. Sa vle di, lè m ap ba Bondye louwanj, m ap That di means sa when l I give fè. God praise, Men I'm tande, saying what si m he's pa gen done. pwoblèm ki But vin if nan I don't lavi have m, any kòman m problems pral that come fè into di my moun life, sa how Bondye can I tell fè? people what God has done? Se lè pwoblèm vini kounye a It's la, when problems mwen nan come, pwoblèm nan, I am in the kounye a sa m problem, fè, m al nan la parole de Dieu, and I go in m al the word chèche of konnen God, kisa Bondye di pa rapò a sa. I go to see what God says Li di concerning lè m nan this. pwoblèm nan, l ap He says, ansanm when I'm in avè m, the problem, sa gentan he'll be ban mwen with me. asirans, m konnen That l avè already m. gives me assurance Donk sa vle that di I m nan know plan he's l with kounye a. me. I am in his Kounye a, plan. kisa m pral fè? Dezyèm bagay, Now li di, I'll do invoque-moi, second thing. je te He says, répondrai, je te ferai connaître des choses cachées, des choses que tu ne savais pas. Kounye a, m vin konnen poukisa pwoblèm nan vini nan lavi m. Paske l di, tous ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés. Donk, mwen konnen pwoblèm sa vini avèk objektif pou pèsekite m. Men kounye a, gon bagay li di, li di, prenez courage, car j'ai déjà vaincu ce monde. Mwen gentan konnen kounye a la, m gentan plis ke venkè nan pwoblèm nan, paske Bondye sa a ki gen di m pwoblèm nan ap vini kanmenm nan, li di m men kisa pwoblèm nan ye, li di men kisa pwoblèm nan ap la pou fè, men l di pa okipe w paske m ap mete w deyò ladan l la. E l di yon bagay nan, ayayayayaya, nan Sòm 50 vèsè 15, li di w ap di m mèsi, m ap delivre w. Li di m ap delivre w. Li di m ap delivre w. Mwen di w semèn sa, tann Bondye pou pase men delivre w. M pa konn kòman l ap fè, men l ap pase men l ap delivre w. Menm jan l te delivre jèn Ebre yo, l ap pase men pou l delivre w. Hebrews, he will deliver you. Amen. Li di, je le délivrerai. He said, I will deliver you. Et il me glorifiera. And you will glorify me. Mesye yo pale de They spoke Bondye. of God. Yo di wa, Bondye sa w wè la, They told the king, this se li God ki that tout you bagay see, pou mwen. He is everything for Menm me. jan w konn di, The same way Jezi you se say, tout bagay pou mwen. Jesus is all for me. Lapè, lajwa, Peace, the joy, lavi, and life. Se li ki fòs mwen tou lè jou. Mwen ta tonbe san li. Lè m santi m tris, se li m chèche. Si l pa te la, sa mwen. Lè m santi m tris, li fè mwen ge, li renmen. Pawòl talè a sot di. The word said, Bondye renmen w God loves you avan w konnen. Before you knew him. Piske Bondye renmen w Since God avan menm ou te even loved you konnen. before you even E nan knew. Jérémie 29, vèsè 11, In Jeremiah, li di, car je connais 29, les verse projets que 11, j'ai formés sur For I vous. know the plans that I have Projets for de you. paix et non de malheur. Plans of good E and sa k fè not nan tout harm. sitiyasyon, That is why in every mwen gon bagay situation, mwen ka toujou fè. I have something that I can Leve do. de men m anlè. I can raise both Epi my m ap di Bondye hands mèsi. and thank God. Mèsi pou pwoblèm nan. Thank you for the Mèsi pou problem. sitiyasyon m ye a. Thank you for the Paske m situation konnen I'm in, because li p ap I know detwi m. it will not Men m konnen w destroy gon me. plan pou mwen. But I know Ou gen that you have a pwojè de plan pè. for me, Ou pa that gen, you have a ou pa gen plan pwojè de of malè. good. Mwen You do konnen not malè have a p ap plan of rive m. harm. E menm I si know malè harm will rive, not come. pawòl ou di, And le if harm malheur atteint comes, souvent le juste, the harm mais l'Éternel l'en comes to the délivre just, but toujours. the Lord will Paske tout sa deliver Bondye you. fè, li fè pou non l kapab Because glorifye. everything God Bondye does p ap ka is for kite bagay la kraze w, paske si l kraze w, non l pa ka glorifye. Bondye pa ka kite bagay la touye w, paske si l touye w, non l pa ka glorifye. Bondye pa ka rete w rete, w rete nan sitiyasyon w ye a, paske sitiyasyon an pa ka fè non l glorifye. Mwen di sitiyasyon w ladan l la, e pase w ap pase ladan l la. Pandan w ap pase ladan l, pa pèdi lafwa. Leve de men w anlè, glorifye Bondye pandan w ap pase ladan l la. Pandan w ap pase ladan l, pa pèdi lafwa. Leve de men w anlè, egzalte le nom de Dieu. Di pwoblèm nan, mwen konnen Bondye ke m genyen an. Mwen konnen Bondye m nan, e li k pi pwisan. Mwen konnen Bondye m nan, e li k pi gran. Mwen konnen Bondye m nan, se li ki wa. Mwen konnen Bondye m nan, se li k ap gouvène sou tout bagay. Oh my God, have Leve men w, di glwa a Jezi. Glory to Di Jesus. glwa a Jezi. Di glwa a Jezi. Di glwa a Jezi. Di glwa a Jezi. Kriye glwa a Jezi. Kriye glwa a Jezi. Glory to Jesus. Hallelujah. Atitid ou, Your attitude pwoblèm nan, in the problem ap detèmine will determine altitid ou. your altitude, Kote Bondye pral avè w. where God will take you. Wa vin kote mesye yo. The king came before the Wa ki t ap pase boys. nèg yo lòd kounye a. The king that was giving them Wa vin orders. chita tankou se He came etidyan. sitting like Pou l a ap aprann student konnen so Bondye that he mesye yo. could learn the God of these boys. Apre sa, wa a pase yon dekrè. And then he passed a decree. Li di, m te di, He said, I said, men estati a m depanse tout kòb here's ladan the l lan. statue, Pou moun mete statue that I ajenou pou yo spent all adore my l. money for people Men li to di, apati kneel de before. jodi a, But from today estati sa, forward, voye l jete pou mwen. this statue, please throw it out. Voye l jete pou mwen. Throw it out. Kounye a mwen òdone Now I pou tout ordain moun so that everyone ki viv nan peyi sa, that live in this adore country yon sèl Bondye. worship one God, Bondye Chadrak, the God of Bondye Shadrach, Mechak la, the e Bondye God of Abednego a. Meshach and Abednego. Pwoblèm ou an, ap fè dyab nan fanmi w konnen ke Bondye se li ki Bondye. Pwoblèm ou an ap fè moun ki rayi w konnen Bondye se li ki Bondye. Pwoblèm ou an ap fè moun k ap pale w mal la kanpe devan w pou yo deklare se Letènèl ki è Dye. Se sa k fè menm pwoblèm lan lè l vini souri a li menm, paske w konnen pwoblèm nan prezans li vle di tou senpleman elevasyon, e lè Bondye fin eleve w non l pral glorifye. Elevates you, his name will be glorified. Sa k rive avèk twa mesye sa yo? What happened to these three young Hebrews? Wa a di konsa, bon, apati de jodi a, mesye, nou gen kèk pwovens la, nou bezwen mete gouvènè ladan yo. Donk, tout gouvènè ki te nan pwovens sa yo, nou ekri yon dekrè, nou revoke nèg sa yo. Kounye a, twa jèn Ebre yo, yo eleve, yo ba nèg yo responsab pwovens. Sa vle di yo ba nèg yo espas pou yo pale de Bondye. Yo ba nèg yo espas pou yo fè konnen kòman Bondye gran. E m pa bezwen pale w kòman lè nèg sa yo vin ap mache kounye a la, moun ap bat pou vin kole sou yo. Ah, yo te konn kouri pou yo, paske se etranje yo ye, se Ebre yo te ye. Men kounye a lè Bondye sot avè yo nan pwoblèm nan, li eleve yo. Kounye a tout moun nèt Babilòn bezwen zanmi yo. Tout moun nèt Babilòn bezwen ba yo lamen. Tout moun nèt Babilòn bezwen ba yo akolad. Lè Bondye leve w an dignite, e pa ou k pral chèche de moun, se moun k ap chèche w. Lè Bondye ap leve w an dignite, pafwa w plenyen moun pa rele w nan telefòn, pafwa w plenyen moun pa chèche wè w, pafwa w plenyen moun pa di w bonjou. M vin di w o non de Jezi de Nazarèt, kite pwoblèm nan travay, paske l pral leve w an dignite. Se moun k ap chèche kote w ye, se moun k ap chèche konnen kote w ye, se moun ki pral rele w toutan, paske w gon bagay pou eksplike, paske w gon bagay pou di, paske w gen Bondye pou pwoklame. To talk about. M pral di yon bagay pou n fini. I'm going to say one thing to finish. Pa ede Bondye rezoud pwoblèm. Do not help God to resolve your problems. Pa koupe nan kwa a. Do not cut off the cross. Pran kwa w. Take your cross Mete l sou do w. and put it on your Avanse back avè l. and go forward with Wè it. si w rive w tonbe, If you Jezi find te tonbe yourself ak kwa a tou. falling, God fell. Jesus also fell with the cross. Lè Jezi tonbe ak kwa a, When Jesus fell with the cross, Papa te gentan mete the Father yon already divine put helper pou li. a divine helper in his way. E sa, Brother Steve? Simon Simon twouve l egzakteman nan zòn kote Jezi tonbe a. In the area where Lè Jesus sòlda yo, fell. When the sòlda yo ta sipoze di Jezi, monchè, leve pran kwa w mache parese. They should say, "Get up and Men la, walk." But syèl la gon leson l vle ban nou. The sky, the heavens have a lesson Syèl la vle di nou pafwa, That means sometimes kwa ka lou pou ou. the cross can be heavy for you. Pafwa, kwa pi lou pase w. Sometimes the cross is heavier than you are. Ou konn sa k fè l pi lou pase w? You know why it's heavier than you are? Ou konn sa k fè l pi lou pase w? You know why it's heavier than you are? Paske Because gen de bagay Bondye pral fè atravè ou there are menm. some things that God is L oblije going ba w yon through kwa ki you. lou pou w pa ka pote. He have to give you Pou a cross lè that's l ap so itilize w pou heavy pa di gras a mwen. So that you don't say it was because of you. Li kite kwa a la sou do Jezi. He left the cross there on Jesus' back. Jezi tonbe. Jesus fell. Epi sòlda yo di, "Hey, kòman w rele w?" And the soldier said, Misye di, "Mwen se Simon, I am Simon." nèg peyi Sirèn nan." Epi yo di, "Pran kwa a." Take the cross. Misye pran kwa a sou do Jezi, epi l pran l pote. And he took the cross and he carried it. Gade, kounye a nou konn non Simon, wi. Now you know Simon's E apre, kounye a nou konn non Simon, wi. Now you Nou pa konn non pyès moun ki te nan zòn nan, men Simon peyi Sirèn nan, nou konn non l. Bondye konnen pafwa kwa a ka twò lou pou ou. Li gon Simon moun peyi Sirèn ke l mete bò kote w pou ede w pote kwa a. Si se sou montay, sou mòn Gòlgota ou prale, w ap monte sou mòn Gòlgota a kanmenm. Men Bondye ap ba w èd pou w monte sou mòn Gòlgota. Bondye pa janm ba moun mwatye gras. L ap ba w tout gras la nèt. Si w pran mwatye gras, w ap gen mwatye konesans. Bondye pa gen anyen l fè a mwatye. La parole de Dieu di Bondye ki te kòmanse a, l ap fini. That started, he will finish. Amen. Gloire à Jésus. Alléluia. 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 Bondye kòmanse a, The same God that started, l ap fini. he will finish. Ou gen dwa pa konprann sa l ap fè. You may not understand what he's doing. Paske Bondye granmoun, li fè sa l vle. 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 God can do whatever he wants. Li pa pran dikte nan men pyès moun. Men èske w ka fè l konfyans? Can you trust in him? Ce que sa bouche a dit, sa main His hands will accomplish. Se garanti sa mwen menm avè w nou genyen. That is the guarantee that you and I have. Kite mele m pa gen manje jodi a. Who cares if I don't have food today? M tou fè jèn. I will fast. Sa m pral pèdi? What will I lose? Kite mele m pa gon dènye rad pou m vin legliz. Who cares if I don't have some clothes to go wear to church? Hein? M tou gon inifòm. I have a uniform. Tanpri nou di wè frè pantalon ble, chemiz blan, frè pantalon mwen menm. Ou wè kounye a la l pi fasil pou yo idantifye m. Si m gon benediksyon k vini pou mwen, yo pral mande kote frè entèl, y ap di non, pa sonje frè pantalon ble, chemiz blan. Li pi fasil. The blue pants and the white shirt, it's easier. M pa gen lajan jodi a. If I don't have money today, Oh, ban m selebre pandan m pa gen lajan. Let me celebrate while I don't have money. Lè lajan m vini kounye a la, When the money comes, m ap konprann soufrans moun ki pa gen lajan. I will understand those that, the Lè sa m ap ka sèvi Bondye pi byen. Sonje m di w chak klas ou pase se yon leson li ye. Every class you go through is a lesson. Moun yo ki ouvri òfelina, e konsa w panse yo ouvri òfelina? Twa ka nan yo te òfelen wi, twa ka nan yo pa t gen anyen non. They were orphans. Nan sitiyasyon, yo di, Senyè, si w beni m, m ap ouvri òfelina. Bondye di, oke, men benediksyon an. Epi yo ouvri òfelina. Sitiyasyon w nan, ou ka toujou fè yon dil a Bondye. Ana wè li gen yon pwoblèm. Anna saw herself in a Epi l di Bondye, And she said, God, ban m yon ti gason. Give me a boy. M ba w yon pwofèt. I will give you a prophet. Lè Ana fin bay pwofèt la, When Anna, after Anna gave the prophet, Bondye piw yon dezyèm. God gave her a second one. Bondye piw yon twazyèm. God gave her a third Bondye piw yon katriyèm. God gave her a fourth Bondye piw yon senkyèm timoun. God gave her a fifth one. Ah, Penina di, woy, yo kale m. Lè yon moun devan, sa pa vle di l devan nèt. When someone is in front, Toutan Bondye poko pale. Until God speaks. Lè bagay la rive nan sizyèm, When she reached Ana di, Senyè, gras. Anna said, "Please, Lord, grace." Gras. Gras. Grace. Soufrans li t ap pran yo, The sufferings that she was taking, li konnen kote pou l t ale. She knew where to go. Li te konnen kisa pou l fè. She knew what to do. M vin di yon moun la maten an. I come to tell someone this Nan nenpòt sitiyasyon ou ye. In any situation that you're in, Pa kite zye w sou sitiyasyon an. Don't leave your eyes on your La Bible di, situation. Ayez les yeux fixés sur Jésus, The Bible says, le chef "Fix your eyes on et le Jesus, consommateur de la foi. of your faith." Tande di le chef That means et le consommateur and the de la foi. consume of your faith. Sa Bondye bezwen nan men w sèlman e lafwa. What God wants from you only is your faith. Lafwa w. Your faith. Lafwa w. Your faith. Èske w fè Bondye konfyans? Do you trust in Pafwa w di God? Bondye ou fè Bondye konfyans nan bouch. Sometimes you Men w pa fè say Bondye konfyans vrèman. in your mouth, but you don't really trust in Wè l God. fasil It is lè w vin easy legliz pou yo when you wè si w come fè to Bondye konfyans church ak si w pa to fè Bondye see if you konfyans. trust God or not. Wè moun ki fè Bondye konfyans? Those that trust in God, Wè moun ki fè Bondye konfyans? Those that trust in God, Yo konnen pawòl Bondye epi yo mete l nan they know aplikasyon. the word of God and they put it in Si w vin application. legliz y ap fòse w pou di Bondye mèsi, ou di, ah, moun byen pase m la kounye a, nan pwoblèm m ye la, kote m ka nan afè leve men, ap anmède m. Sa vle di ou pa gen lafwa nan Bondye. That means you don't have faith in God. Ann nou kanpe pou n adore Bondye, ah. Let's stand to worship Bondye, m tou God. fatige, fatige m la. I'm already tired. Epi lè ou pral di, mwen kanpe devan twòn ou, epi ou chita. Singing, I stand before your throne, and you sit. Di Senyè, menm si m chita, m kanpe. Poukisa m pral kanpe? Why am I going to stand? Paske m konnen Letènèl se fòs mwen. I know the Lord is my strength. Sòm 27. Psalm 27. Kisa l di? What does it say? L'Éternel The Lord est ma lumière et mon salut. light and my De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand les méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Nan mwa out la, mwen wè kèk ènmi k pral tonbe devan. Nan mwa out sa, mwen wè kèk advèsè k pral tonbe devan. Nan mwa out sa, mwen wè kèk moun ki t ap ri w, ri yo a pral chanje an tristès. Paske Bondye pral show up nan lavi w. E l pral di, je suis l'Éternel C'est là mon nom. This is my name. Leve men w. Lift your hands. Di Bondye mèsi. God. Di Bondye mèsi. Thank God. Di Bondye mèsi. Thank God. Pale a Bondye nan moman sa. Speak to the Lord in this moment. Senyè, se sou ou mwen konte. Senyè, se sou ou mwen konte. Mwen konfye m nan ou. Mwen konfye m nan ou. Pou lanmou ou genyen pou mwen, ou toujou ede lè m nan bezwen. Senyè, se nan ou mwen konte. Senyè, se nan ou mwen konte. Mwen konfye m nan ou. Mwen konfye m nan ou. Pou lanmou ou gen pou mwen. Ou toujou ede lè m nan bezwen. Senyè, se nan ou mwen konfye. Senyè, se nan ou mwen konte. Oh, mwen konfye m nan ou. Mwen konfye m nan ou, pou lanmou ou gen pou mwen. Ou toujou ede lè m nan bezwen. Senyè, se nan ou mwen konte. Senyè, se nan ou mwen konte. Tande sa. M pa konn ki pawòl ou te deklare I don't know what word you declared ki te kontrè a la parole de Dieu, that was contrary to God's ki bloke that is blocked manifestation the manifestation de la puissance de Dieu dans of la the vie. Power of God in your life. Nan maten sa, This morning, Bondye ba w yon okazyon God gives you the occasion pou ranvèse pawòl sa. to reverse the word. Gen moun ki konn di mwen devèn. Some people Gen moun ki konn di, ah, mwen menm, men konsa lavi m ye, m l ap fini konsa. Says, "This is how my life is." Kounye a Bondye kanpe. Now God stands. Paske li di, mwen konnen plan m gen pou ou. Because he says, I Men ou know gen plan pou tèt ou, m pa ka fè anyen nan sa. plans for yourself. I can't. Menm jan lè Jezi t al wè Pyè. The same way when Jesus Apre Pyè te fin di l pa konnen l twa fwa. Peter said he didn't know him. Li te poze Pyè kesyon sa twa He fwa. asked him the same Èske w question renmen m? three times. Do you love me? Pyè di wi, m renmen w. He said, "Yes, Epi I l di, love you." pran swen mouton m yo. He said, "Take care of my sheep." Twa fwa l poze l Three kesyon sa. times he asked him this question. Lavi w gen objektif. Your life has a Gen goal. mouton Bondye ba w pou pran swen l. There's some sheep that God Gen gave you mouton to Bondye take ba w care pou of. pran swen l. There's some sheep Gen that mouton God Bondye gave ba w you pou to pran care swen l. for. There's some Gen moun sheep bò that kote w God ke Bondye gave ba w you pou to anonse share, levanjil a yo menm. for you to E give them pwoblèm the nan, gospel. And the li vini pou l problem kapab edike w, comes to pou l kapab educate you, enstwi w, to pou l kapab instruct you, fòme w, to form you, pou aprann konnen so Bondye that sa. you learn Afen to ke know that konesans this sa kapab God, ede w pran swen so mouton that yo. this knowledge can help you Ke take Bondye care of ba the w yo. sheep that God gave you. Kouzen, kouzin, Cousins, frè, sè, brothers, kèk moun nan sisters, travay ou. some people at Se work. mouton ke Bondye konekte It ansanm is avèk the ou sheep that pou God pran swen yo. connect with you to take La care parole of. de Dieu dit, The word of God je leur says, donnerai, m ap ba yo bèje I give them a k ap pran shepherd swen yo that will take avèk care of konesans with e avèk knowledge entèlijans. and intelligence. Avèk konesans With knowledge e avèk entèlijans. and intelligence. Pwoblèm nan ba w konesans Problem could e l ba w entèlijans knowledge and pou w kapab pran swen lòt moun so that you can k ap take twouve care yo of nan menm others sitiyasyon that an. find themselves Maten sa, leve vwa w. This Di, morning, Seyè, mwen raise your regrèt tout voice. bagay negatif Say, mwen te di "Lord, sou I lavi m. regret every Padone negative m thing I've said in my o non de life. Jezi de Nazarèt. Forgive me in the name Leve of vwa w, Jesus fè of Nazareth. priyè sa. Di, Seyè, tout bagay negatif mwen te deklare sou lavi m, mwen mande w padon pou yo. Padone m, Seyè. Padone m, Seyè. Padone m, Seyè. Tout sa m te di mal a bouch mwen, mwen pa t sipoze di pa rapò a sitiyasyon m nan. Padone m. Padone m, Seyè. Padone m, Jezi. Padone m, Jezi. Padone m, Jezi. Forgive me, Lord. O non de Jezi de In the Nazarèt. name of Jesus of Nazareth. Dezyèm priyè w pral fè, ou pral, Seyè, Second prayer, o non de say, Jezi de Lord, Nazarèt, in the name of mwen di w Jesus of mèsi Nazareth, I thank pou you sitiyasyon m ladan l lan. for the situation E I'm in. mèsi And I thank paske w gentan mete m deyò. because you Au nom de Jésus de Nazareth. Leve vwa w fè priyè sa au nom de Jésus de Nazareth. Papa, m di w mèsi pou sitiyasyon m ladan l lan, Bondye. Menm si m pa konprann li, men m di w mèsi pou li. Menm si l pa fè sans pou mwen, men m di w mèsi pou li. Menm si m santi pwoblèm nan twòp pou mwen, m di w mèsi pou li. E m di w mèsi paske w ap mete m deyò ladan l lan. Mèsi paske w deja mete m deyò. Mèsi paske w gentan pase avè m nan dife a. Mèsi paske w mete m deyò nan gwo dlo a. Mèsi paske w mete m deyò nan vale a. Ou di lè m ap travèse la vallée de l'ombre de la mort, mwen pa dwe pè anyen, paske w ansanm avè m. Mèsi Senyè de tout-puissant, au nom de Jésus de Nazareth, paske w ap akonpaye m nan tout pwoblèm, w ap akonpaye m e w ap manifeste prezans ou, w ap manifeste pwisans ou. Au nom de Jésus de Nazareth, mèsi, ou kòmanse, w ap fini. Mwen konnen w kòmanse, w ap fini. Mwen konnen w kòmanse, w ap fini. Ou pa janm lage moun nan wout. Se sa k fè m mete konfyans mwen nan ou. Ou pa janm lage moun nan wout. Se sa k fè m kwè nan ou toujou. Ou pa janm lage moun nan wout. Se sa k fè m ap rete tann ou. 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 Mwen gen pasyans pou m rete tann ou. Mwen gen pasyans pou m rete tann ou. M ap gen pasyans pou m rete tann ou. Paske pawòl ou se wi, se amèn. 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 Yon lòt priyè w pral fè. One more prayer you're going to do. Li di lè w ap travèse la vallée de l'ombre de la mort, He said, when you go through the valley of the shadow of death, you Mentnan li di yon bagay. Li di m ap drese anfas ou, He said, I will place anfas advèsè w yo, yon tab. Yon tab. M ap prepare yon tab. M ap prepare yon tab pou ou anfas advèsè w yo. Gen de sitiyasyon menm, fò gen advèsè ki kanpe devan w pou Bondye mete tab la, pou l montre w se yon moun ki distenge, pou l montre w se yon moun ke l fè w favè ekstraòdinè, pou l montre w se yon moun ki distenge. L ap mete yon tab anfas advèsè a. Se nan vallée de l'ombre de la mort ou gen advèsè w ap ka wè. Gen de kote w p ap janm wè advèsè a. E pandan w nan la vallée de l'ombre de la mort a, se lè w pral rankontre advèsè a. E Letènèl ap ranje yon tab pou ou. Leve bra w di, Senyè, o non de Jezi de Nazarèt, mèsi pou tab la ou ranje pou mwen. M ap resevwa tout bagay ke w mete sou tab la pou m rantre nan destine mwen. O non de Jezi de Nazarèt. Leve bra w di, m ap resevwa tout bagay ki sou tab la. Gen moun se gerizon an l ap mete pou ou. Gen moun se delivrans lan l ap mete pou ou. Gen moun se elevasyon an l ap mete pou ou. Gen lè se lawont lan l ap leve, l ap mete pou ou. Gen moun se laglwa l k ap manifeste nan lavi w. O, resevwa sa l mete sou tab la anfas advèsè w yo, nan figi advèsè a. Resevwa sa l mete sou tab la. Resevwa gerizon maten an. Resevwa gerizon maten an. Resevwa gerizon maten an. Resevwa delivrans maten an. Resevwa o non de Jezi Nazarèt. Frape men w di m ap resevwa. Si w gen lafwa, frape men w resevwa pa lafwa. Resevwa pa lafwa. M pa konn sa w bezwen, men sou tab la gen tout bagay ou bezwen. Resevwa pa lafwa. Resevwa nouvo djòb la. Resevwa entèlijans ke w bezwen. Resevwa restorasyon de memwa. Resevwa! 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 Alelouya! Alelouya! Glorifye Bondye! pral fè yon bagay senbolik pandan w kanpe sou pye w la. We're gonna do something symbolic while you're standing. Mwen santi syèl la an mouvman. I feel like Mwen santi syèl la an mouvman. I feel Mwen santi syèl la an mouvman. Mwen santi syèl la an mouvman. Mwen santi gen zanj ki pa gen kote pou yo mete kò yo. Mwen santi syèl la an mouvman. The heavens are in motion. Oh, mèsi Senyè. Thank you, Lord. Ou pral ranmase fòs ou. You're gonna gather your strength. Ou pral kriye yon alelouya. You're gonna cry hallelujah. Ki pou travèse syèl yo. To go into E ki pou the heavens parèt devan twòn Bondye. And to go before the throne Pou menm 24 vyeyà yo sezi. So that the 24 elders are Paske yo pa konnen kote vwa sa soti. Because they don't know where this voice come from. Keyi gras ou. Keyi gras ou. Grab your grace Maten an. This morning. Ranmase fòs ou. Gather your strength. Avèk men w anlè. With your hands high. Menm jan lòt la di, ak men m leve, avèk yon kè byen dispoze. With your hands Bouch mwen kriye. High. Alelouya. M pa konn kisa w bezwen nan men Bondye nan semèn nan. Men èske w konnen w gen posibilite pou resevwa l pa lafwa? Nan semèn sa menm, now, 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 now! Jodi a menm, jodi a menm, jodi a menm. Lè zanmi an di, Senyè Jezi, lè w rive nan wayòm ou sonje m, li di, jodi a menm, ou gentan avè m nan wayòm nan. Ranmase fòs ou. Gather your strength. E bagay espirityèl w ap regle la. You are handling spiritual matters. Ranmase fòs ou. Gather your strength. Apre twa, ou pral kriye, alelouya. Three, you will cry hallelujah. En, One, de, two, twa. Three. Alelouya! Let the redeemed of the Lord say so. Let the redeemed of the Lord say so. Let the redeemed of the Lord say. Gloire à Jésus. Glory to Jesus. Seigneur, onore lafwa Lord, honor pitit ou yo the faith of your children maten sa, this morning pou laglwa ou. For your glory. Au nom de Jésus de In the name Nazareth. of Jesus of Nazareth. Chita nan prezans de Dieu. You may be seated in God's presence. Si w santi Bondye te pale avè w, aklame Bondye. If you feel like God spoke to you, clap for him. Alelouya. Hallelujah. Gloire à Dieu. Glory to Jesus. Si gon moun la ki poko konnen Bondye sa, If there's anyone here that don't yet know ou gen this Lord, opòtinite you have the opportunity k ap fè lapè ansanm avèk Jezi. to make peace with Jesus. Paske gen de pwomès ki la. Because there's some promises. Men pwomès yo la pou moun Those promises are for those ki gen lapè, ki fè that lapè ak has Jezi. peace with God.